agrikòl ki gen 500 ekta tè. Pa egzanp, blòk sa nou sot gade a la, ki se blòk 6, li gen 1700 moun ki met tèt yo ansanm. 1700. Nou ba yo 5 traktè, nou wè lè pou yo te rekòlte diri an tou, Leta ba yo 2 machin pou rekòlte diri. Nou wè machin sa yo pou rekòlte diri a? Fò m pale nou de yo tou. Gon zanmi lè m di m, m ta renmen fè moun nan blòk 6 lan yon sipriz paske mwen wè ke yo gon bèl pwodiksyon, yon bèl pwodiktivite nan kantite diri ke rapò ke m genyen yo fè. Li di, misye di m, a prezidan, machin sa yo se machin ki koute chè anpil. M di, yo koute chè, ki pri yo koute konsa? Misye di m 300 000 dola chak. Sa vle di 2 machin nan t ap pou 600 000 dola. M di, bon, kòm mwen menm m pa avèg, entènèt fèt pou tout moun, m di misye pote modèl la mwen. Avan m al dòmi, alò, abitid la, si m dòmi anvan, premyè dam nan toujou antre sou pwent pye pou l pa reveye m. Epi, m ap fè yon ti rechèch nan entènèt la, paske misye voye papye a ban mwen, m ap gade. M gade, m wè machin nan, menm modèl la. Misye di m, non, men machin sa se sou Japon pou n al chèche l, prezidan. Epi m wè menm modèl la, m chèche nan tout Karayib la, ki dilè k genyen l, m wè Repiblik Dominikèn gen machin nan. Nou konn ki pri machin nan an Repiblik Dominikèn? Li koute 46 000 dola. Sa vle di, misye te vle 600 000 dola pou 2 machin, m achte 2 machin pou 92 000 dola. Machin sa yo nou wè la k ap koupe diri a. Men ki sitiyasyon peyi a ye ladan l. Sa vle di, ou oblije je w klere lajounen kon lannuit w ap veye kou. Se pou m di nou bagay yo grav anpil nan zafè sifaktirasyon an nan peyi a. Mentnan, lè yon machin konsa koute 46 000 dola, sa vle di li koute plizoumwen 3 milyon goud. Se nòmal, lè sibvansyon ministè de lagrikilti ap bay, pou nou travay pou ke chak blòk yo, nou kapab travay pou chak tan yo pral rekòlte. Men depi rekòt yo a, li merite sa, a se moman la, nou sibvansyone yo de machin konsa. Men si se te 300 000 dola chak te ye vre, nou pa t ap kapab. Kote pou nou ta jwenn 600 000 dola pou nou sibvansyone de machin chak rekòt? Se pou m di nou ke detraktè yo anpil. Moun ki ap pale sa k pa sa yo yo anpil. Se menm jan ak traktè agrikòl ki nan vale a. Pri yon traktè agrikòl, lè m fenk rive, 45 000 dola. Avèk ekipman ki akseswa pou fè l mache. Traktè agrikòl ke nou menm ki konn pwovens, ki.